Gon gwo malè nan biznis lan. Yon refleksyon ke petèt nou pral pataje avè mwen. Atis yo enfliyanse twòp pa sa k ap pase sou entènèt pou yo fè mizik. Atis yo enfliyanse twòp sou sa k ap pase sou entènèt pou yo fè mizik. Dan le sans ke yo fè mizik lan an pansan gon ti videyo 15 segond, 30 segond ki pral fèt, de ti medam oubyen nan klèb, yo p ap fè mizik, mizik vre. Y ap fè mizik yo panse moun yo ka renmen. Se ou k ap kreye la, se ou k atis la. Donk fò w chita sou mizik. E m ap bay sa kòm yon pwen, gen Vayb ki nan estidyo, gen lòt moun ki nan estidyo. Mwen panse Zafèm, sa m pral di a la a, trè enpòtan. Zafèm ka bwè tout moun ki pral sòti la yo, an tèm de kalite mizik. Poukisa? Ni de, li gen avantaj li, li gen enkonvenyan l. Ni Dener Ceïde, ni Reginald Cangé pa nan sa yo rele anbyans rezo sosyo a k ap enfliyanse yo pou yo konnen kisa yo pral mete k ap mache sou TikTok. Nèg yo ap ret nan mizik. E se menm sa ki te genyen nan ane avan yo ki fè nèg yo ba w de tèks ekstraòdinè. Lè w pran Fòs Desten Zenglen, al tande tèks sa Richie ekri. Lè w pran yon tèks tankou Lanmou pa konn dyaspora. Se pa tout lè bing bang vle di kè kontan. Fò ta blese nan lang, avan w konn gou san. Rezistans aplike, US apwouve. Kou manmzèl vwayaje, tout bagay chanje. Se pa TikTok tèks l ap panse la. Sa ap panse a yon tèks, l ap fè poezi, l ap fè vè. Epi l ap akouche yon ide. E Dener se nan lojik sa l fè mizik li. E nivo panse, nivo ekri, mizikal, e nou konnen ke Dener Ceïde pa yon jwèt. Sa pa gen manti nan sa. Men, e mwen panse ke yon djaz tankou Vibe, e se pa yon djaz tou k pral soti yon album like this, like that. Mwen menm, mwen trè mize sou vibe lan. M dakò. Mwen rete kwè ke mesye yo ap fè yon album k ap gen bèl tèks. E yon moun tankou Michael Kiran, Jean Max Valcourt, e yo pa pral lage yon bagay konsa. Mwen menm tou, m panse ke album Harmonik lan tou, e m pa konn pou mizik, men pou tèks yo, m panse ke mesye ap gen bèl tèks la nan album sa a. O nivo de refleksyon, tèks, k ap byen apwofondi, nèg sa yo gen plis posibilite pou ba ou l, paske se pa rezo sosyo k ap gide nèg yo. Se pa paske yo al jwe la yo te gen yon ti feeling epi yo di n ap kenbe l pou album. Paske pèp te reyaji sou li. Nèg yo pral fè mizik pou mizik. E kounye a, lefèt ke gen yon pakèt lòt nèg ki nan konpetisyon, ki pral nan konpetisyon avè yo, oubyen yo pral vin nan konpetisyon avè yo, ki gen yon lòt bagay ki enspire yo, ki enfliyanse yo fason yo fè mizik, li pi, m pi atann yon bagay de kalite de nèg sa yo. Pa rapò a anviwònman denspirasyon yo, pa rapò a sa yo genyen de konesans de mizik lan menm. Paske nèg sa yo pa nan social media. Dezavantaj nèg yo pral genyen, si yo pa konsyan de sa, se lefèt ke lè yo soti kounye a, tout nèg kounye a gon jan yo prezante, piblik la gon jan yo anvi wè w, se social media ki k ap bagay, k ap dirije bagay yo sou le plan aparans an piblik, yo ka, si yo inyore l nan nivo sa a, pèp la pral kouri dèyè yo. Gade, biznis sa gen de aspè ladan l. Jounen jodi a la, pa gen barbershop ankò. Pa gen anba lavil ankò, se rezo yo kote tout moun konekte. Lari a kounye a se rezo sosyo a li ye. Rezo k bay lari, rezo yo. Èske ou pa ka ap fè mizik pou pa rann kont ou de lari a? Egzakteman. Se la m ta prale, Wilfried. Fòk ou ka fè balans lan. Kote ke pou bay balans lan pou fè. Ni lari a satisfaksyon, epi ou menm etanke yon atis k ap pou fè sa w renmen an. Se pa tout fwa ou gen dwa fè yon mizik ki popilè. Men ou gen dwa fè yon mizik. M te wè Ed Sheeran te di yon bagay sou dènye albòm li an. Li menm, li bay moun yo the best li kapab nan moman an. Kit ou renmen l ou pa renmen l, se sa l, se pwopozisyon sa ke l pot ba ou nan moman an. Èske, m panse nan sans w ap di l la, fòk gon balans ki fèt. E di ke Dener Ceïde ka sot yon pi gwo bout tonton albòm pou mwen menm avè w. Wi. Egzakteman. Ou rejwenn mwen egzakteman kote m ta prale a, Wilfried. Fòk tout djaz gen zòrèy lari a, epi pou gen zòrèy mizisyen, gen zòrèy melomàn, ou gen zòrèy lè gran. Zafèm, pa egzanp, albòm sa k pral soti a, m gon grenn dout ke m gen sou Zafèm. E m toujou di l nan radyo. Se jwe live. M gen dout sa. Oubyen fè djaz la mache. Men m pa gen kras dout sou kapasite nèg yo pou yo fè mizik. Kontèks Zafèm ye a jodi a, l ap difisil anpil pou albòm sa pa mache. Poukisa? Paske atant lan anpil. Teni kont de anviwònman rezo sosyo yo, ou pral jwenn de nèg k ap pral pale de Zafèm jis paske pale de Zafèm ap pote pou yo. Donk, ou menm ki pa deside pale, w ap obsève tèlman gen moun k ap pale de Zafèm, ou pral oblije ba l tande a. Sa ka rive l pa fè menm efè a si l sot yon dezyèm pwodui. Men w wè premye sa a, atant lan tèlman enòm, diskou yo tèlman ap fèt otou de pwojè a, tout moun pral pale de li. Donk, kijan pou yon moun ap pale de yon bagay, tout moun ap pale de li pou l pase inapèsi? Ki? Donk, kounye a, jwe l live kounye a, sa a se yon lòt deba. Ou wè sa w ap mande a? Yonn nan grenn djaz ki fò ladan l anpil, se Zenglen. Non, non, diferans m ta pral fè pou ou. Non, m ap pale w an tèm de bay satisfaksyon a ni rezo yo, epi gen bèl tèks, gen mizik ladan l. Zenglen. Pran tout albòm Zenglen yo. Menm lè Richie kite la. Wi, wi, se vre. Dènye albòm No Dead End la, pou mwen menm, tout lòt albòm ki te sòti pa gen yon albòm ki konparab avè l. Li gen lari a, li gen bèl tèks, li gen bèl aranjman. Pa gen rans ladan l ditou. Bon mwen menm, an tèm de albòm de kalite, m jwe sou Zenglen plis ke m jwe sou Zafèm. Se Zafèm? Zafèm. Plis? Wi.